Mesye Jackson Altidore, nou konnen ou se yon zanmi ki ap ede anpil nan kominote a, sitou lòske nou bezwen yon seri de papye enpòtan. Aktyèlman la genyen yon sitiyasyon ki bay anpil pwoblèm lòske Ayisyen ki pa bò isi, ki poko sitizen ameriken, lòske yo ale nan konsila ayisyen an pou y al fè yon paspò, yo pa vle fè l pou yo pa le fèt ke yo pa genyen kat ki idantifye yo kòm Ayisyen ke yo fè an Ayiti. Di nou ki update ki genyen nan sa. Bon, jeneralman, gouvènman ayisyen an, nan kad lwa elektoral, ki dènyè lwa elektoral ki pase pou afè eleksyon an, ki di ke Ayisyen nan dyaspora a dwe vote nan pwochèn eleksyon yo. So, gouvènman an gen entansyon pou l asire ke Ayisyen yo vote. Men pandan yo gen entansyon pou yo fè sa, yo kòmanse fè kat Dermalog la nan konsila ayisyen New York la depi an desanm. Sepandan, m pa kwè ke yo janm avize. Se sa m ap mande. Se kòmsi, bon, kon wè nou konnen, se kòmsi yo vle fè li, yo pa vle fè l. Kounye a la, sa k fè mal nan sitiyasyon an, se davwa ke nan semèn nan mwen jwenn yon kliyan ki vin kote mwen, ki ap mande mwen, l al fè yon paspò, yo pa vle fè li poutèt ke l pa gen kat Dermalog. M di, men yo fè l nan konsila a, poukisa ke pa gen yon moun ki tou adrese l? Men kon wè w konnen nan konsila yo, e depi Wilson Désir pa t la, e nou pa gen moun vrèman k ap sèvi nan konsila yo. Se toujou yon pil moun k ap pran avantaj de kominote a, moun ki se ti mennaj yon depite, yon senatè ke yo pran yo met nan konsila yo, ki vin fè ke moun yo pa janm ka bay kominote a sèvis ke yo merite yo. Kidonk, pou nou fè yon paspò kounye a, nenpòt Ayisyen ki ap viv Ozetazini, Etazini, ou bezwen yon kat Dermalog, kat ki pou pèmèt ou vote a. Yes. San kat sa a, ou p ap fè li. Men, pandan w nan konsila a tou, ta dwe gen yon moun ki tou di w, enben al pase nan ofis la kote pou yo fè kat la, pou yo tou ta sèvi w de la otan pou yo fè tou de an en kou. Men sepandan, moun nan retounen, sa vle di paske li pa t jwenn moun ki te ba l enfòmasyon yo. An rezon de relasyon ke m genyen otou de gouvènman an, m pale avèk moun ke m byen nan konsila yo, se yo ki enfòme m ke wi, se paske yo ta sipoze fè moun nan konn sa. Men, gon pil divèjans, gon pil divizyon anndan konsila ayisyen yo ki fè ke enfòmasyon yo pa relate avèk kominote ayisyen yo. Men an pasan, èske ou gon ide de pwosès si yon moun ta vle fè kat Dermalog la, kisa l ap gen bezwen kòm Ayisyen pa bò isit? Jeneralman, l ap bezwen yon pyès idantite l, tèl ke paspò ayisyen l oubyen batistè li ki pwouve ke se ayisyen l ye. Avèk sa, m panse ke y ap fè l pou li nan konsila a. E m panse ke li ta enpòtan tou, nou menm e televizyon sa yo, pou nou mande konsil jeneral la yon paspò. Paske se travay sa nou ap kontinye. Definitivman. E yo fè l Miami tou, e nan konsila Miami an, m konnen yo fè li, m konnen Yo ka ale New York, yo ka ale Washington. Egal, m pa konnen pou lòt konsila yo, èske yo gentan enplemante yo, men m konnen de konsila sa yo, selon enfòmasyon yon konfrè te fè m konnen, e konsila sa yo gen sèvis sa yo kounye a. Ok. Mèsi anpil Jackson, m pa konnen ou se yon nèg ki toujou update nan aktivite sa yo pou enfòme kominote a, nou pa konnen si gen yon lòt bagay si w ta renmen pataje avèk kominote ayisyèn nan ki ap viv sitou Ozetazini. Sa ki enpòtan, m panse ke si vrèman yo kite nou menm nou menm Ayisyen k ap viv nan kominote a, nan dyaspora a kòmanse vote, nou pral gen yon chans pou nou gen yon lavwa o chapit. Nou pral gen yon chans pou prezidan ayisyen an. Pou se pa kòb nou sèlman y ap pran. Se pa kòb nou, sa vle di pou n al deside kiyès ki ka prezidan ayisyen. Avèk sa, m panse ke kèlkeswa kandida ki ka gen vwa Ozetazini an, m garanti ke se li menm k ap prezidan an Ayiti. Men èske y ap kite l avanse? I don't know, kon n konnen e politik la. Jiska prezan se kòm nan stad pwopozisyon. Li nan stad pwopozisyon, li nan lwa elektoral la, depi nan lwa elektoral la, li ta dwe aplike. Ankò, e off the record, e enfòmasyon ke m te genyen, gouvènman ayisyen an te konplenn ke pa gen lojistik avèk mwayen finansyè pou pèmèt yo vòt yo fèt. Mwen ofri yon moun enfòmasyon an, mwen di l ke mwen gen moun, komisyonè Stanley, m te pale avè l, m te fè l pale avèk ofisyèl gouvènman ayisyen an, kote ke nou te pwopoze yo ke eleksyon an ka fèt nan dyaspora a e l p ap koute yo yon goud. Tout volonte ke tout kandida sa yo konn genyen lè y ap fè eleksyon, n ap pèmèt yo jwenn yo. Tout biwo de vòt, n ap pèmèt yo jwenn dè enstitisyon piblik oubyen legliz ayisyen yo pou pèmèt ke Ayisyen nan dyaspora a ka vote. M panse ke li trè enpòtan e si yo vrèman serye e yo te pwopoze, okontrè Stanley te di l ap mete a la disponibilite yo komisyon ayisyen dè zeli ki nan tout Etazini ki pèmèt yo. Ki gen plis pase 200 manm kounye a. 200 manm, epi ki chak kandida sa yo gen dè milye de moun ki. Dè santèn de volontè ke yo ka jwenn pou mwen afè eleksyon, men jiska prezan m poko jwenn okenn rezilta bak, okenn feedback de gouvènman ayisyen an. N ap ret tann, bon, e gen dè kesyon tou ki ap poze nan kominote a, èske eleksyon ap fèt vre jan yo anonse l la, tout sa yo se Tout sa yo se de pwen dentèwogasyon, èske l ap fèt, èske premye minis sa e li k ap fè l tou, egal se yon pil pwen dentèwogasyon. Men lenpòtan, m panse ke se t ap yon bèl pa si ke dyaspora ayisyen Se t ap yon bèl pa, e l ap yon bèl pa si dyaspora ayisyen an gen chans pou yo deside kiyès ki dwa dirije peyi a nan pwochèn eleksyon yo. Mèsi anpil Jackson. Enben, se te yon plezi. Nou fyè de travay w ap fè a, kontinye konsa frè pam. Mèsi bokou frè m. Ok.